Bonjour, bonsoir e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye abòne chanèl la epi kite kòmantè yo pou nou. Nan videyo sa nou vin fè yon ti pale ansanm avè w pou nou kapab moutre w kòman imigrasyon ap rantre pran ayisyen anndan kay yo. Ou menm ki vle gen tout enfòmasyon de imigrasyon, ki ta vle konnen papye sa yo pral fè pou ou a, kòman w ap kapab fè papye sa, e tout sa w ta vle konnen ankò, enbyen abòne sou chanèl sa pou mwen tanpri, pou w kab gen plis enfòmasyon. Zanmi m, ou menm k ap viv isit la nan Repiblik Dominiken, videyo sa se pou ou l ye. Gade videyo sa byen pou w wè fason y ap pran ayisyen sa yo lakay yo. Ayisyen poko menm leve nan kabann yo, yo vin leve yo nan kabann yo byen bonè nan maten pou yo kapab depòte yo Ayiti. Si n ap gade byen pou nou wè, nou wè menm rad nèg la pa t gen sou li. Se kouche l kouche avèk madanm ni, enpi l wè pòt li frape, lè l gade l wè se imigrasyon ki rantre lakay li. Yo minote l, men kòman y ap pote l ale pou y ap pote l nan machin nan. Madanm ni tou t ap dòmi, ebyen yo fè menm travay la tou, yo pran madanm nan tou pou yo kapab mennen madanm nan Ayiti. Mezanmi, gad on pwoblèm, fò nou priye anpil. Ou menm k ap viv Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, tanpri fè pridan. Pa rete nan gwoup Ayisyen kote gen twòp Ayisyen k ap fè bwi. Si w kapab rete yon kote ki pa gen anpil bwi, l ap pi bon pou ou 10 000 fwa frè m. Ebyen zanmi m yo pa bliye abòne chanèl sa. Kote w ap jwenn tout detay sou zafè imigrasyon nan Repiblik Dominikèn. Pa bliye m di nou apral gen yon papye yo pral fè pou tout ayisyen k ap viv isit la. Pou papye sa w ap bezwen gen yon paspò nan men w avèk yon kat elektoral. Avèk yon papye travay pou kapab enskri nan plan sa. Ebyen frè m pa bliye abòne chanèl la. Pataje l avèk lòt zanmi epi toujou rete aktiv. Epi nou menm tou sou chanèl sa nou pale ak ou de seramik. Nou montre moun poze seramik, blòk. Nou fè pati penti avèk anpil lòt pati ankò sou chanèl sa. Videyo sa tanpri pataje l pou mwen avèk lòt zanmi, abòne l pou mwen. Mezanmi imigrasyon fin wè, fin debòde nan Repiblik Dominikèn. Alò ke yon Ayisyen se veye w, si w pa bezwen, pa soti. Dòmi, veye, priye. Bagay la vrèman mangomen pou Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Se sèl Bondye k kapab di yon mo pou nou menm pa bò isit la.